Bonjou, bonswa tout moun, se Mesye Augustin TV ki antre lakay nou jodi a. Jodi a nou pral pale w de 11 moun ki pi rich nan mond lan. San fè bouch long, rale ti chèz ba w chita pou n ba w enfòmasyon. An onzyèm pozisyon, nou jwenn Gautam Adani, jan n ap gade l sou ekran an. Li se yon Endyen, li fèt 24 jen 1962, an 2022 a la, li gen 60 an. Li se PDG yon antrepriz men ki rele Adani Eponim ki fabrike enèji solè avèk chabon e posede 90 milya de dola, li plase an onzyèm pozisyon. An dizyèm pozisyon, nou jwenn Mukesh Ambani. Li se yon Endyen toujou, li fèt 19 avril 1957. Li gen 65 an. Li se direktè Reliance Industries, yon antrepriz ke papa l te fabrike. Men se yon endistri ki fabrike pwodui petwochimik, men espesyalman polyester, men se li ki premye endistri ki fè polyester nan mond lan. Aktyèlman la, Mukesh Ambani posede 90,7 milya de dola. An nevyèm pozisyon, nou jwenn Steve Ballmer. Se yon Ameriken. Li fèt 24 mas 1956. Kounye a, li gen 66 an. Se ansyen direktè jeneral Microsoft li ye, de 2000 a 2014. Kounye a, li posede 91,4 milya de dola. Li plase an nevyèm pozisyon. An uityèm pozisyon, nou jwenn Larry Ellison, òm dafè ameriken. Li fèt 17 out 1944. Li se konfondatè yon antrepriz ki rele Oracle, men ki ofri lojisyèl de jesyon de baz avèk pwogramasyon yo rele Java a tou. M panse nou konn tande pale de Java. Aktyèlman la, li posede 106 milya de dola, li plase an uityèm pozisyon nan lis sa. An setyèm pozisyon, nou jwenn Sergey Brin. Bon, m pa konn si m pwononse non sa byen, non difisil. Li fèt 21 out 1973 a Moskou. Se yon Ameriken dorijin ris li ye. Li se konfondatè de Google avèk Larry Page. An nou di se yo de a ki mete tèt yo ansanm, yo kreye Google. Aktyèlman la, li gen 49 an. Li posede 107 milya de dola. An sizyèm pozisyon, nou jwenn Larry Page. Se yon Ameriken. Li fèt 26 mas 1973, kounye a li gen 49 an. Li se konfondatè Google avèk Sergey Brin ankò. Aktyèlman la, li posede 111 milya de dola. An nou di ke Larry Page e Sergey Brin, wè youn setyèm, youn sezyèm, men an nou di tout tou de milyadè nan Google. An senkyèm pozisyon, nou jwenn Warren Buffett, òm dafè ameriken. Li fèt 30 out 1930, kounye a li gen 92 an. Li se PDG yon antrepriz ki rele Berkshire Hathaway, ki se yon antrepriz finans e asirans. Aktyèlman la, li posede 118 milya de dola. Katriyèm pozisyon, nou jwenn Bill Gates, enfòmatisyen. Li se PDG Microsoft. Microsoft lan, nou konnen se yon pwogram, se li ki egziste sou pifò laptop nan mond lan. Bill Gates fèt 28 oktòb 1955, kounye a li gen 66 an. Li posede 129 milya de dola e li ki plase an katriyèm pozisyon. E te gen yon lè, se li ki te an premyè pozisyon. Se konsa bagay la ye. An twazyèm pozisyon, nou jwenn Bernard Arnault, òm dafè fransè. Li fèt 5 mas 1949, kounye a li gen 73 an. Li se PDG yon gwoup de liks nou tout la konn abitye tande ki se LVMH. LV a ki se Louis Vuitton, MH la ki se Moet Hennessy. Men se yon gwoup de liks nou tout la konnen ki fabrike anpil pafen, anpil rad, anpil lòt bagay de liks. Nan pwochèn videyo mwen gen pou m vin pale nou plis de Bernard Arnault. Aktyèlman la, li posede 158 milya de dola e li ki plase an twazyèm pozisyon. An dezyèm pozisyon, nou jwenn Jeff Bezos. Vrè non l ki se Jeffrey Bezos. Òm dafè ameriken, li fèt le 12 janvye 1964. Kounye a li gen 58 an. Li se PDG Amazon. Aktyèlman la, li posede 171 milya de dola, li plase an dezyèm pozisyon de moun ki gen plis kòb nan mond lan. An premyè pozisyon, nou jwenn Elon Musk, antreprenè ameriken. Li fèt 28 jen 1971, kounye a li gen 51 an. Li se direktè jeneral de Tesla Motor, li se PDG de SpaceX. Aktyèlman la, li posede 219 milya de dola. Li plase an premyè pozisyon. Bonus, nou sonje ke PDG Facebook lan, ki se Mark Zuckerberg, men te plase nan top 11 moun ki te gen plis kòb nan mond lan. Bon, pa lontan la, li fè yon chit grav, ou l pèdi prè de 71,3 milya de dola. An nou di kounye a li plase an 15èm pozisyon nan òm dafè ki gen plis kòb nan mond lan. Mèsi, mèsi a nou tout ki te gade videyo a jis nan fen an, m ap di nou mèsi. E pa bliye abòne pou nou toujou jwenn nouvèl videyo. Mèsi, mèsi anpil fanatik mwen yo.